Nou sa valoure tout manbo tout ougan. Nou sa valoure tout manbo tout ougan, tout adjènikon, tout lagann chanprèl, e tout lagann mizango, tout lagann tatawe, tout Ayisyen konsekan, yon fason ou lòt, k ap travay, k ap goumen pou nou wè kòman ki nou kapab met peyi sa sou pye. E peyi sa sètènman pa ka avanse andeyò de kwayans zansèt yo, ni andeyò de kwayans zarati yo. Pa bliye w toujou sou chanèl Fidel Farizyen Koze Vodou. Nou gen yon sèl misyon, wòl nou ak misyon nou chak jou se vin avèk de nouvèl konesans. Ou menm tou gen misyon pou w like videyo, pataje videyo plis ke w toujou fè sa. Se ke chanèl Fidel Farizyen Koze Vodou, nou gen 143 mil moun k ap swiv nou atravè lemond. Yo di m djòlè, èske m djòlè vre? Se sa yo di. Men m ka monte zepòl mwen, ranje do mwen pou m di, chanèl Fidel Farizyen Koze Vodou se nou menm ki pi gwo chanèl vodou ki gen atravè lemond. Mwen di l, e sa m di a m siyen dèyè l. Chanèl Koze Vodou se nou sèlman ki gen pi bèl fanm sou platfòm YouTube la. Èske se vre? Èske se vre? Djòlè sa p ap fini. Èske se vre? Èske se vre? Wi. Ok, bon. On bèl fanm. Pi bèl. On bèl fanm e pi bèl fanm nan. Pi bèl fanm dans le monde. Ok, se nou ki gen pi bèl fanm nan, se di pi bèl fanm nan sou platfòm nan, se nou sèlman ki gen sou platfòm YouTube la. E pa djòlè li ye. Men jodi a la, jodi a la, bèl fanm sa, li pa ki moun, se pa yon bèl fanm pou bèl fanm, men se yon bèl fanm ki gen anpil konesans, se yon bèl fanm ki gen anpil potansyalite, se yon bèl fanm, m pa bezwen di nou sa li ye, ke si l pa t sa m ap di a la, li pa t ap la. Paske nou menm nou pa achte koko pou tòt, nou pa achte koko, nou pa pran zanana pou pengwen. Sa di sa n ap pran, nou pran bon bagay, ou tande sa m di nou la, se konsa m toujou fè l. Ebyen, jodi a bèl madanm nan, jodi a m nan kay la ansanm avèk ou, ou ka gade pou wè konbyen emisyon n ap fè ansanm? Nou ka fè yon 3 ou 4. Bon, sa va depann. Jodi a ou ka gen chans pou jwenn mwen menm ansanm avèk madanm nan ansanm jodi a, paske madanm sa a, jodi a, djakout chaje. Se kon si bon li ba li ba 14, li ba kay li fout chaje pou lapolòy. Bèl madanm, jodi a, kisa k nan djakout ou? Nou salye chak grenn fanmi nou yo, chak grenn zanmi nou yo, chak grenn fan ki sou chanèl Koze Vodou. Espesyalman X. Ki X? Ah bon, ann avanse. Tout moun nèt, nou voye yon gwo kout chapo pou nou. Mèsi paske. Tande bagay la, non. Wè, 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 se wè bagay la. Si w de la la, wi. Ala de la, wè. M di espesyalman X, li di ki X. Sa vle di ki, eben, menm si l pa gen X, sa vle di mesye, jan nou te di m nan kòmantè yo, nou ka koze. San pwoblèm. Bagay, yo ka koze. M pa oblije fè, m pa oblije. Non, men yo ka koze, pa gen. Ok, espesyalman X. Nou pa bezwen koze. Ah, ok, ok. Machandiz la gen mèt. Ok. Donk, nou vini jodi a pou nou pale ou de reklame oubyen chwazi nan vodou. Oh, gwo koze ou pral pale la, madanm. Wi, nou nan ti kras konesans ke nou menm nou genyen, n ap pataje sa ansanm avèk moun yo. Ok. Pataje ti sa ke nou genyen ansanm avèk moun yo, n ap fè yon ti pale de sa. Donk, men nou konnen, dabitid, Manzè Da toujou pote yon sitasyon, yon panse oubyen yon pwovèb pou nou. Jodi a, m pote yon panse pou nou. Ok. Li di konsa ke notre esprit n'a pour limite que celle que nous lui reconnaissons. Lespri w gen limit, limit ke ou bay lespri w la. Sa w konprann de sa, Fidel Farizyen? Se sa, sa vle di sa pa depann de ou menm. Se di espri a, li pa gen ni fòm, li pa gen ni zo, li pa gen kapasite, li pa gen limit. Sa pa depann de ou menm, nan dimansyon ke ou kanpe, lespri w kanpe la. Egzakteman. Tout tan w moute pi wo, espri a moute pi wo. Sa vle di ke si ou menm ou vle rive o somè, ou pa gen lòt bagay pou fè, ou dwe fè espri w moute pi wo. Sa vle di ke jodi a, sa w reve se sa w ye. Egzakteman. Pa sa bèl madanm? Wi. Se sa l ye, se sa w di yo jodi a. Sa vle di ke espri yo, yo pa gen limit. Sa vle di kapasite w pa gen limit, potansyalite w pa gen limit. Se ou k ka di men kote ou bòne tèt ou. Men tout tan ke ou vle avanse, espri a, se kòmsi se lanmè li ye, li pi fon, tout tan w deside avanse, se konsa tou, gen de chemen k ap vini sou ou, gen de chemen k ap ouvè pou ou, gen de pòt k ap ouvè pou ou, alèz. Egzakteman. Donk sa vle di bòn ke w gen an se sèl ou menm ki bay tèt ou. Ok. Sa w panse ou pa ka fè a, ou ka fè l e ou ka fè l ak degi. Ou ka fè l ak anpil lòt bagay ankò. Men ou sèlman bòne lespri w di konsa, o non, tèl bagay m pa ka fè l. M pa merite tèl bagay. M p ap janm jwenn tèl bagay. E tout tan w rete nan nivo sa, se tout tan w ap wè w ap rete nan sa w ye a, ou p ap janm ka vire, ou p ap janm ka avanse. Se wè w ap wè moun evolye, se wè w ap wè moun avanse, se wè w ap wè moun sa li rive nan yon lòt nivo, se wè w ap wè moun sa ka pale. Fò w te kòmanse nan zewo pou w kapab rive kote ke ou vle rive a. Donk, men an tout bagay kòmsi pou fè sur le plan physique fò li gentan nan lespri w. Tout moun ou wè ki gran. Li gentan gran nan lespri. Egzakteman. Tout moun ou wè ki gran. Moun nan e pa, m pa pale de gran nan wotè non, nan bagay sa yo. E pa gwosè, pa de kapasite, Egzakteman. Tout moun ou wè. W ap wè kòmsi moun nan li kòmanse sou chanèl li, jan nou te di deja, yon ti kras bagay. W ap wè tou gen moun ki pa t reyèlman kòmsi ki te pè kamera, ki pa t ka pale, kòmsi ki te toujou gen strès. Men ofiremezi w ap wè moun sa l tèlman abitye a kamera, yo te mèt pa t menm di l kamera a sou li, li gentan konnen kamera a sou li, kijan pou l ranje kò l, kijan pou l kanpe kò l. Donk sa vle di li travay kò l. Limit ke w genyen an, se ou menm sèlman ki bay tèt ou. Enben, frè Raymond, jwèt pou ou, ou te di m ya ke èske ou ka bon. Sa vle di ke manzè ta deja di w ya ke, sa vle di ke si w pa bon, se limit li bay tèt ou. Ah, moun nan, non, manzè ta pa fè koken. Manzè ta pa fè koken. Manzè ta pa fè koken. Sa vle di ke frè Raymond, ou menm ki te mande m, Non, bon, ah, manzè ta kite m pale, non, manzè ta. Manzè ta kite m pale. Manzè ta kite m pale, manzè ta. Sa vle di ke, frè mwen, manzè ta konseye w. Kòm ou te mande m Farizyen, èske ou ka bon, ou pa santi ke kapasite ou, bèl fanm, èske ou ka bon? Manzè ta di w jodi a, se ou sèl ou menm ki ka bay tèt ou limit. Sa vle di frè pa m nan, pòt la ouvè pou ou, kontinye. Non, kounye a, se nan lòt bagay li bezwen ye, se pa nan moun. Non, pa nan sa. Non, non, sa vle di ke frè pa m, nou pa gen limit. Sa vle di, se li ou menm sèlman ki ka bay lespri limit. Bon, tout moun ka toujou koutize manzè Da. Paske manzè Da, gen moun ki gen dwa panse ke ou gen dwa pa ka rive jodi a. Non, m pa twò bon moun ke sa. Nan sans sa, m pa twò bon moun ke sa. Donk sa vle di, on moun ka toujou wè on moun la ke li renmen oubyen li vle. Se moun nan ki gen dwa pa vle w, men ou menm lanse w Aline. A la recherche de moun sa. Frè Raymond, frè Raymond, m avè w frè Raymond, pouse lespri w. Donk, jan nou te di deja, nou pral pale de chwazi ansanm avèk reklame. Kisa w konprann de sa? Èske ant chwazi a reklame gen yon diferans oubyen se menm bagay li ye? Monchè, mwen menm, m sot aprann nan lang, granmoun lontan gen men gen yon fason renmen di a ke pou sila ki li nan gwo liv yo, kit ou ta di reklame, kit ou ta di chwazi, kit ou ta di chwazi, ebyen, kit ou ta di wen, se menm bagay. Sa vle di ke pou moun ki li nan gwo liv yo, sa vle di ke pou sila yo k al lekòl yo, yo di tout yo se sinonim. Yo di yo se menm bagay. Men, lakay nou, nou gen yon lòt reyalite. Nou gen yon lòt reyalite, paske lè Ayisyen an di w mwen se yon chwazi, oubyen mwen se yon reklame, mo yo, yo pa menm. Ni Ayisyen an di w ki pa gen lè di w bèt, li di w zannimo, yo pa menm. Paske lè Ayisyen, ou ta di, lè Ayisyen ap pale de bèt li, li pale de kabrit, li pale de kochon. Lè l ap pale de zannimo, li pale de yon moun ki maledve, ki pi mal ke bèt. Ou wè diferans lan? Bagay m pa t konnen. Se sa ke pou wè lang sa w ap pale a, lang ayisyen an, li mande anpil bagay pou respekte. Paske se pa tout sa ou wè a, paske se lang ki gen kòd. Pa egzanp, ou ka di manman m, m pral jwe, manman m boul m pral jwe la, epi l di w ale non. Ale non. Alòske kisa l di w ale? Wi. Ale a pa kenbe e non an wi. Ale prèske pap ka ale paske li di w menm ale non. Se non an k kenbe. Se di ke Ayisyen se jan w ye, se sa k fè Ayisyen an, lang ayisyen an gen kòd sou li, se ke pou wè lòske nou pral, se sou chanèl Vitèl Farizyen. Koze Vodou m di w mèsi, Manzè Da paske m wè w ap fè yon gwo tonton travay paske m pa t konn swiv emisyon an, paske m di w nan lavi an m pral pran letan pou m swiv emisyon paske gen de konesans w ap vini, mwen k ap itil mwen. Paske lavi a se yon lekòl li ye, mwen p aprann de ou la. Deja se aprann m ap aprann. Tout moun pa janm fin. Ok, Manzè Da, n ap toujou kontinye nan reklame a. Wi. Ok, n ap toujou kontinye nan reklame a. Paske nou di w ke lè Ayisyen an di li reklame oubyen li di l son chwazi. Sonje m di w sou chanèl Entèl Farizyen koze vodou mo yo, yo pa gen menm valè pou moun nan. Sa moun nan ka di w mwen son chwazi, mwen son chwazi, nan chwazi a li gen dwa ke li se yon moun ki gen yon don. Sa vle di ke yon moun ki konn manyen, li son chwazi. Ou wè diferans lan? Yon moun ki konn manyen, li son chwazi. Sa vle di ke yon moun ki konn tout fèy nan bwa yo, li son chwazi. Men lè moun nan son reklame, li diferan. Paske moun nan di li son reklame, reklame a li pa fè referans a lòt bagay ki sa avèk lwa. E yo di li son reklame, l ap di w se lwa nan bitasyon bò manman l reklame, lwa nan bitasyon bò papa l reklame. Petèt, piske sijè a se manzè Da k ap debat li, kounye a m pral rale ti chèz ba m pou m tande. Se nou k ap debat li. Manzè Da pa mete m nan zen, manzè Da. Depi w la, ou ladann tou. Manzè Da pa mete m nan zen. Mwen menm se chita m pral chita pou m tande. Piske w di m kisa m te panse, kisa m te panse, kisa mwen konnen, e minimòm konesans mwen genyen nan reklame, Nou menm nou pral fè yon ti deba. Mwen menm avè w se deba nou pral fè. Se pa mwen k pral pale sèlman, nou pral pale. Nou pral pale, nou pral koze. Egzakteman. Paske pandan n ap koze a la, gen bagay m gen dwa panse m te konnen, e poutan m pa t konnen yo. Ou konnen. Menm jan, gen bagay ou gen dwa panse w te konnen ou pa konnen yo. Donk sa vle di, m pral pran nan men w, epi m pral ba w. Men pa gen pwoblèm, men depi w tande ke vodouyizan di l pral pran nan men w oubyen l pral bay, sa vle di ke anba poto mitan lavi, sa ke nan vodou gon sèl chèf, ki se poto mitan. Nou tout nou se frè avèk sè. Piske n se frè avèk sè, nou pral chita ansanm anba poto mitan, epi nou brase lide ansanm. Ok. Donk, nòmalman, mwen menm selon ti rechèch ke m te fè, mwen te wè ke chwazi a, mwen wè kòmsi ke tout moun chwazi. Ok. Prèske tout moun gon don. Wi, paske tout moun nèt, tout moun sou latè, nan lemonn antye, se moun ki chwazi pou yo voye w vin ranpli yon misyon byen espesyal sou latè. Men jan Fidèl Farizyen sot di l la, reklame nan vodou, nan vodou, se de bagay diferan ansanm avèk chwazi. Lòske moun nan li di li reklame, se lwa swa nan bitasyon bò manman l oubyen nan bitasyon pa l, oubyen on lwa kèlkonk ki renmen l epi ki reklame moun sa. Men èske, sa m bezwen konnen sa w pral di m la tou, èske reyèlman kòmsi yn fwa ke lwa chwazi moun nan oubyen reklame moun nan pou m di sa pito, èske depi lwa reklame moun nan otomatikman l reklame l pou l manbo oubyen ougan? Li pa reklame, reklame, bon. M ap fè yon ti retounen nan chwazi a. Nan chwazi a, piske vodou a, vodou se youn ede lòt, youn se konplemantè lòt, se ke nan vodou a, nan chwazi a, tout moun gen don. Se ke pou jan m te pran gen moun ki pou manyen, gen moun ki pou konn gen konesans fèy nan bwa, gen moun ki konn chante, gen moun yo chwazi l se pou l danse, gen moun yo chwazi pou l bat tanbou, gen moun yo chwazi se pou l jwe jon, gen moun yo ba yo chwazi tou, paske ou poko janm wè yon fanm lè fanm Latibonit ap pote sèkèy, sèkèy. Ou wè l nan chanprèl? Non. Oh, fanm nan nan chanprèl. Ah, ok, bagay ou poko wè. Gen moun, gen moun, gen moun yo, gen moun ki chwazi se li sèlman ki ka danse yon dans ki rele kosi. Gen moun yo chwazi se li sèlman kòm fanm ki ka ki ka pote sèkèy madoulè e se sa kè pou lè l ap vire sèkèy madoulè li pa ka tonbe alòske poutan gen moun ki konn pote sèkèy men sèkèy sa a se li sèlman ki ka pote paske li menm li son chwazi. Nan reklame, depi ou di reklame, ou gen rapò ansanm avèk lwa yo. Men lè lwa yo reklame w, se pa tout lwa ki reklame w pou vin ougan, pou vin manbo. Men tout moun toujou gen nan tèt yo depi yo reklame, se pou yo vin ougan, se pou yo vin manbo. Ok. Donk, nòmalman, jan Fidèl Farizyen di l la, mwen menm, reklame a, ou pa oblije ougan, ou pa oblije manbo. E, lè w reklame tou, lwa pa oblije danse nan tèt ou. Gen anpil moun ou konnen ki refize fè travay ginen yo. Se paske yo pa janm gen lwa danse nan tèt yo. Alòske poutan, se sa moun nan pa ka konprann. Sa moun nan pa ka konprann, ki jan lwa ye? Pa egzanp, si n ta pran, ban m fè moun yo konprann. Pa egzanp, ou pran platfòm YouTube la. Ou pran platfòm YouTube la, ki ta reprezante lemond. Nou pran l konsa. Pa egzanp, si w mete sou platfòm YouTube la, ou mete Koze Vodou, Fidèl Farizyen Koze Vodou, pa gen lòt chanèl k ap monte. Se pa m nan k ap monte. Se menm jan an tou, nan lwa yo, tout espri yo atravè lemond, tout espri yo atravè lemond, w ap gade pou wè, yo gen yon moun yo chwazi. Oubyen, yo gen moun yo chwazi, oubyen gen bon, ban m di, ban m pito m reklame a. Gen yon moun yo reklame. E lòske moun sa a, yo reklame moun sa a, w ap gade pou wè, osito ke moun sa a, swa l ap wonble pou yo chante lwa sa a, oubyen l ap chante, chante lwa sa a, oubyen vèvè lwa sa a trase, l ap l ap monte otomatikman. Paske pa mwen konn gen moun ki nan rivyè a epi k ap chante, chante, epi l ap chante, pa egzanp, ban m nan bagay gen medam ki renmen lave yo, gen lwa Lovana danse nan tèt yo. W ap gade pou wè ke Lovana prete m bato l la pou m ale lave, w ap gade pou wè gen de fanm la, l ap chante, l ap chante, gade wè l lave 15 kivèt rad. On moman. On moman. W ap mande ke non, pandan l ap chante a, ke li, piske lespri Lovana pa ke yon fanm ki pa renmen lave, pa ka gen Lovana danse nan tèt li. Ou pa renmen lave, non? Mwen renmen lave. Ok, sa vle di. Si w pa renmen lave, ou pa ka. Renmen lave ke fè manje. Mwen sa vle di ou p ap ka gen lwa Lovana danse nan tèt paske lwa Lovana, ke li menm lè l reklame yon moun, se lave l lave l, lè l chita nan rivyè a la, l ap lave, l ap chante, l ap lave, l ap chante, l ap lave, l ap chante, epi se konsa ke pou wè ke l ap fè tout travay li nèt. Lwa sa pa fè lòt bagay ke lave? Li menm, pwòpte sèlman. Se lwa ke Lovana se prete l bato la pou l al lave. Se fanm ki pwòp anpil, anpil, se gen ke sa pou wè ke li menm nan atribisyon pa l se fè fanm pwòp. Manzè Lovana. Ok. Ok. E pa fanm k ap lave avèk, ki pa konn lave non, se li menm. Pa egzanp, ke w ap wè pandan l ap chante konsa, ki pou l ap vini. Lè lwa reklame w, pa egzanp, lwa reklame w, gen de moun lwa konn reklame, gen moun ki devye l. Se pa lwa k pa ta ka danse nan tèt li. Men gen moun ki devye l, se sa ke pou wè chantè a di, Damballa wè dlo a, se bon, se bon, lè m a montre w chwa pa m nan sa m reklame a, gen moun k ap kriye. Gen moun k ap kriye, sa vle di gen moun ki t ap panse se te yo menm, men se pa yo menm. Vwala, se sa ke pou wè, chantè a di, Damballa wè dlo a, se bon, se bon. Ayida wè dlo a, se bon, se bon. Lè m a montre w chwa mwen, gen moun k a kriye. Lè m ap montre w chwa mwen, gen moun k ap rele. Sa vle di ke lè m ap montre w chwa, ayisyen an, li bliye mo chwa a, li di chwa l li menm. Se pa chwa l. Mo a se chwa. Lwa a di lè m ap montre w chwa pa m, gen moun k ap kriye. Pa egzanp, ou ka gade moun mwen gen 10 pitit, epi nan 10 pitit yo, epi lè lwa ap reklame moun ki pou sèvi l, epi l al pran dènye a. Wi. E se premye a ap dakò. Premye a gen dwa fache. Premye a gen dwa fache, li gen dwa pote jalouzi. Kounye a la, piske l nan menm bitasyon ansanm avèk ou, li ka devye w. Li kapab devye w, kounye a l fè lwa a pa montre w. Ok. Bon, sa nou, men depi lwa a reklame ou, gen de moun lwa reklame l. Lwa, depi lwa reklame li, petèt li gen dwa, menm nan dòmi. Lwa ap danse nan tèt. L ap danse nan tèt, menm nan dòmi. Petèt li ka wè gen moun wè yo reklame l pou yon bagay, epi yo gade malfektè, gege l. W ap wè moun sa, gon yon tèm yo itilize, moun sa vin yon bata, yon bata ougan. Ou pa konn tande mo sa? Non. Moun nan se yon bata manbo, se yon bata ougan. Se te yon moun ki, yon moun ki devye. Yon moun ki yo te reklame. Wi, bon, yo konn di l nan sans timoun, wi, kòmsi timoun ki kokobe oubyen ou konn wè kòmsi ke madan marye yo di pitit deyò yo se bata. Ok, men se menm, se yon bata, se te yon moun ki te gen yon bata ougan, se te yon ougan ki te gen. Men depi lwa a reklame w, menm pou yon sèl fwa, l ap danse nan tèt ou. Men, reklame pa vle di se ougan, pa vle di ke w ka ougan manbo. Gen lwa danse nan tèt pa vle di se ougan ou se manbo. M pèmèt moun yo konprann sa byen. Manzè Da, m vle di moun yo sa. Sijè Manzè Da l ap pale de reklame, nou di w konsa ke depi moun lwa a reklame w, omwen menm yon jou, l ap manifeste sou ou. E si l pa janm manifeste sou ou, l manifeste nan dòmi sou ou? Jiska mentnan la gen de moun, gen moun lwa pa manifeste nan tèt yo. La, je klè, li manifeste sou yo, nan tèt yo nan dòmi. Lwa sa yo pi bon, paske lwa ki manifeste nan dòmi yo, ou pa konn sa l manje. Ou pa ka devye l. Moun ki gen lwa yo, ki danse nan tèt yo nan dòmi, ou pa ka devye l. Moun sa, ou pa ka fè l anyen menm, menm se ou pa ka ni mare lwa pa l, ou pa ka ni devye li, paske lwa pa l la se nan dòmi, sa ke pou wè ke, souvan moun sa ou gen dwa lè l ap dòmi, ou wè moun nan ap chante. Moun sa, ou vle di moun sa pi fò ke moun ki gen lwa danse nan tèt li? Lontan, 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 w ap gade ke moun lwa danse nan tèt li nan dòmi tou, w ap wè plis don li genyen lè l ap fè chandèl, men l ap fè, pa byen fè chandèl, lwa, pa bezwen bonbe lwa, w ap gade pou l pi konn nan dòmi rive. W ap di w, manzè ta ou gen tèl pwoblèm, di m pral dòmi pou ou. Lè l al dòmi pou ou, epi demen li vin di w sa ou genyen. Enben, yon reklame, yon reklame se yon moun lwa yo chwazi espesyalman, yo seleksyone espesyalman pou yon misyon. Men pandan misyon an, sa pa anpeche ka gen moun ki kapab devye w. Wi. Nòmalman, lè lwa reklame w, li manifeste sou ou de fason diferan, plizyè fason m te kapab di. Jan Fidel Pharizien sot di a, sa ka rive lwa a desann nan tèt ou. Konsa tou, li ka adonbre w oubyen li chevoche w. Donk, lè lwa a chevoche w oubyen li adonbre w, se kòmsi lwa a sou ou, li pa sou ou. Ou konprann sa m vle di a? Sa vle di kòmsi tout sa w ap fè yo, lwa a pèmèt ke ou gen kapasite pou w wè yo. Lwa a te gen dwa achte boutèy bosou sa a, epi li kite m wè ki engredyan ke l ap mete ladan l. Nòmalman, menm kan ou pa ta gen lwa ankò, medikaman sa a oubyen regleman sa a, ou tou konnen l. Ou tou konnen l. Tandiske gen lòt moun, se sèlman avèk lwa ke yo ka travay. Ok. Kounye a la la, ou wè nan kote ou bezwen antre a, wi bèl madanm. Ou wè kote ou antre, ou tèlman antre nan yon gwo koze, se sa k fè pou wè ke si w ta mande moun nan, ou wè nan sa w pale a la, si w ta mande moun nan, yon ougan ak yon batchigè kiyès ki pi fò, kisa w t ap reponn? Moun nan ap reponn ou ougan. Ougan, alòske poutan ougan pa pi fò ke batchigè. Egzakteman, paske ougan li travay ak lwa nan tèt li, tandiske batchigè li menm se ansanm avèk konesans li, li pa bezwen lwa pou l travay. Ayibobo. Se sa k fè pou wè ke kote yon ougan ka sòt, batchigè pa ka sòt. Kote ougan an ka sòt, badjigan an pa gen dwa sòt. Paske sa ke nou di badjigan an pa gen dwa sòt, badjigan oblije eklere, paske lè lwa a moute ougan, ougan pa konn anyen. Ougan pa konn anyen, se ke se lè lwa a ale, badjigan pral di l, men kisa lwa a te di, men ki lè lwa a te di l ap fè tretman, men ki lè, se sa ke pou wè se badjigan ki toujou ap make. Men! Men! Depi w di men, se pandan pou ke fraz la k ap vini sa ki te afimasyon ki pral negatif. Men! Badjigan gon sekrè l pap janm konnen. Sa k fè sa? Paske ougan ap toujou gon sekrè l pap janm bay Badjigan pou Badjigan pa ale kite l. Ok. Jan nou di l la, lè lwa reklame w, li pa oblije manifeste sou ou. Oubyen lè m di l pa oblije manifeste sou ou, tankou li desann, egzakteman, li pran, li pran, li rantre nan kò w, ou pa konn anyen. Li ka chevoche w, li ka adonbre w, epi tou, li gen dwa danse sou ou nan dòmi. Men, lwa, li reklame moun pou tout bagay. Nou di l deja, ou pa oblije manbo ni ougan. Epi tou, se pa manbo ougan sèlman ki fè remèd. Ou gen dwa wè, mwen menm m gen lwa la, kòmsi m gen yon lwa ki reklame m, li pa janm manifeste nan tèt mwen, men yn fwa yon moun vin kote m, li di m konsa, li gen tèl bagay, li gen tèl pwoblèm, otomatikman m ka bouyi yon sèl ba li, li geri. M ka annik fè tèl ou tèl bagay, m ka annik di pran yon grenn sitwon, pran yon grenn jiwòf, fè tèl ou tèl bagay avè l. Donk sa vle di la, ou wè kòmsi mwen menm mwen reklame antanke yon moun ki pou fè remèd. Ok. Èske gen moun ki kapab, dèfwa konn gen moun ki rele sa sizyèm sans. Gen moun ki rele sizyèm sans, gen moun ki rele sa œil d'Horus, sa vle di œil d'Horus, œil qui voit tout, se yè ki sa? Twazyèm èy ki nan. Twazyèm èy la, twazyèm èy la, sa ki nan fon moun nan, sa ki nan fon moun nan, sa vle di ke twazyèm èy la, osito ke ou gen yon misyon, osito ke ou gen yon misyon, w ap gade pou yon moun dwa vin kote w la, epi w di a la, ou menm, ou konn bay moun nan yon tretman, ou konn fè yon gerizon, epi w ap mande mezanmi kote m jwenn bagay sa yo. Wi. Sa ki genyen, lwa a, li pa moute nan tèt ou pou fè sa, men piske ou se yon reklame, enben ke li toujou la ansanm avèk ou. Men moun lwa reklame, menm lè w ta ekate l, ou pa ka retire l sou li. Wi, ou gen dwa ekate l. E sa k fè, li trè enpòtan tou, kòmsi lè ou menm ou konnen ou gen espri w ki mache ansanm avèk ou. Sa fè m toujou di moun yo sou chanèl la, meditasyon se yon bagay ki trè trè enpòtan. Paske tout tan w ap medite, tout tan w ap apwoche espri w pi pre w, e tout tan don w genyen an tou, l ap devlope. Men bèl madam, reklame a, lè w fin reklame w, sa se youn, men regle koze w la, sa se de. Egzakteman. Paske depi w reklame, enben ke ou fèt pou regle koze w. Depi w reklame, ou fèt pou regle koze w, sa ke pou wè ke se lòske ou fin regle koze w k ap di w, ou kapab reklame, epi se lwa w ki pou di w ki misyon w. Bon, m sou sa m di w la, pa tout. M pa konn si w wè sa m di w la. M wè kote w ye a. Pa egzanp, lòske ou se yon reklame, lòske ou se yon reklame, lè ou fin reklame w, w ap gade pou wè lakay nou, w ap wè manman w, depi l konnen ke se tèl lwa ki reklame w, w ap wè l achte yon mouchwa pou ou. Se ya ke nan vodou a, se koulè yo. Se koulè yo. Koulè yo trè enpòtan. Trè, trè, trè enpòtan. W ap wè manman w l achte yon mouchwa pou ou. Poukisa l achte mouchwa pa ou? Paske mouchwa a li menm, nan vodou, yo rele sa double éthérique oubyen ye. Pa egzanp, ka bag sa nan dwèt mwen. Non plis premye aspè l gen, li fè dwèt mwen bèl. Dezyèm aspè l gen aspè mistik la, li ke espri a demere ladan l. Se sa k fè w ap wè manman w, l achte mouchwa pou ou, li di w. An pasan, pou ki espri bag sa ye? Pou poko gen. M pa ka konnen. Madanm ou ki pa fò. Piske manman w gade l konnen ke gen tèl lwa ki chwazi w, w ap wè l achte tèl mouchwa pou ou. Lè l achte tèl mouchwa pou ou, se di ke l kòmanse mete w an amoni. Paske si w reklame w pa an amoni avèk espri w ap fè, e kòve w ap fè, w ap fè anyen. Li di ke l achte mouchwa a, ou fin achte mouchwa a, pandan ke w ap grandi, w ap wè ke ou gen wogatwa w. Ou gen wogatwa, wogatwa a se yon. Yon ti bifèt. Yon ti bifèt, ou gen wogatwa, ou gen wogatwa, wi. Wi. Ok, mwen se pa gen. Donk, w ap wè moun sa a gen wogatwa l, pandan ke l gen wogatwa l, epi, se pa moun ki pral kou al fè gwo kay, ou gen foli, pa moun ki gen foli, ou gen gwo bato, ki fè gwo gwo kay, gwo perisil, non. W ap wè ke yo achte mouchwa l. Au fur et à mesure, li gen yon dimansyon l soti epi pou l rive. Li gen yon kote l soti pou l rive la, se sa k fè la, l se fran ginen. Li pa leve yon bon bato. W ap wè l gen mouchwa l, apre mouchwa, apre lwa di, apre mouchwa, lwa ba l kòb li, lwa di m ap bezwen boutèy wonm, apre boutèy wonm, w ap bezwen yon manchè, w ap bezwen epe, epi konsa, konsa, konsa ke lèske l nan dimansyon, lèske l nan dimansyon ou misyon an, epi w ap gade pou w wè, l ap soti nan ogatwa pou l vin nan kay lwa. Egzakteman. Anpil fwa tou, se le pli souvan se pwoblèm sa ke moun yo genyen. Lòske yo reklame, yo panse ke lwa a ap annik vini li ba yo tout bagay. Non. Pa konsa. E pa paske w reklame lwa pral kouri moute nan tèt ou chak jou. Non, li reklame ou, li fè chwa de ou, li chwazi ou, reklame ou, ou gen yon misyon, men pandan misyon an, fò w mete, bon, pa egzanp, m pral di w yon bagay ki gen, si w ap voye yon timoun lekòl, ou fè, pa egzanp, ou chwazi pou voye pitit ou lekòl. Wi. Men si w pa ba l valiz, èske l ka ale? Non. Si timoun nan al lekòl pa etidye leson, li p ap menm ka pase. Ou pa achte liv ba li e kòve w ap fè. Enben se menm jan tou lwa li gen de pwosesis, li gen pafen li, li gen pa egzanp si w gen dantò ki fè sa tou konnen ke fòk ou gen ponya, fòk ou gen diven, gen lòt bagay, se li k ap bay kòb li. Egzakteman. Ti pa, ti pa, paske Zakè Ginen an mache yon pa de pa, l pa prese. Ti pa, ti pa, ti pa, ti pa, jiskaske pou gade pou wè gen, lè yo di w men entèl manbo, w ap di o! Kilè entèl te manbo? Men poutan. Ti pa, ti pa Ginen an mache. Ok. Antouka. Èske se reklame yo? N ap kite sa, m a gentan di w. Èske se Sénégalais? M a gentan di w. Non, mwen mande moun yo. Ou pa t ban m eksplikasyon de bag ou a. M te mande eksplikasyon de bag la, ou pa t ban mwen. Kounye a ou pa ka poze m lòt kesyon, kesyon pa poze sou kesyon. Ok, n ale. Donk, nou vin aprann ou ke nou gen anpil bagay nou ta sipoze di de reklame. Paske koze yo anpil. Men, etandone ke n ap koupe kout pou n met nan makout, donk n ap di w konsa ke lè w reklame, ou menm ou genyen patisyon pa w pou jwe. Lè lwa fin reklame w, ou genyen lòt bagay ou menm pou fè. Jan Fidel Farizé sot ap di la, gen yon seri de bagay ou sipoze achte, ou sipoze medite, ou sipoze mete w an amonizasyon pou espri w vin pale avè w. E pa panse on bon jou w ap annik leve pou w annik jwenn kòmsi tout sa w te bezwen pandan yo annik di w ou se manbo oubyen on moun annik ka yon ougan, yo di konsa w se yon reklame. Dayè. E pa moun ki pou di w reklame. Gon pakèt moun se ougan ki di yo reklame, gon pakèt moun depi y al kay yon ougan, sa w tande a la, yo di a. Ou son manbo, son ougan wi bagay. Epi moun nan kòmanse, epi sa tande al al fè kay li, epi moun nan pa janm, pa gen pyès espri ki vin di l nan dòmi, li pa wè pyès fason ke li son reklame, epi sa w tande a la li bezwen travay, li bezwen fè tout bagay, e li te gentan bezwen. E moun sa yo tou le pli souvan ki vin malfektè, lè yo wè gon seri de bagay yo pa ko, yo pa ka reyalize. Ok. Si w pèmèt mwen, si w pèmèt mwen bèl madanm, se pou m di w sa, Pase lè w reklame, se yon reklame ki pou ki pou pran moun pou mete w nan limyè. Paske ginen an se limyè l ye. Yon moun ke lwa reklame, se yon moun ke yo fè chwa pou mennen nan limyè. Wi. Pandan lwa yo chwazi pou mennen nan limyè, w ap wè ke fò se yon moun ki gen limyè pou ba w limyè. Wi. Paske moun nan, w ap wè moun nan di w, a entèl, entèl se yon reklame wi. Entèl se yon reklame, w ap wè l di ke men sa m ap fè pou li. E pa pou kò. W ap wè ke li pran men moun nan, li fè moun nan, w ap wè ke li mennen li tou achte mouchwa, achte bagay, ou fini fini, li kòmanse mete w nan bon wout la. Apre sa, li pran men w, li mete w nan limyè a. Kounye a, osito ke li pran men w, li mete w nan limyè a, e pa l achte limyè non. Men moun yo, l ap pran men w, l ap mete w nan limyè a. Se di, lòske l pran men w nan, li mete w nan limyè a, se di, piske ginen an se limyè, ou gen kapasite pou viv avèk limyè a, ou gen kapasite pou viv nan limyè a, gen kapasite twazyèm dimansyon lòske w reklame pou w tounen limyè. Èske w konprann manmzèl la? Wi, m konprann. Manmzèl, èske w konprann? M konprann. Sa vle di ke reklame, yon moun ki reklame, ginen an gen pou l pran men w, l ap montre w limyè a. Premye aksyon li gen pou l montre w limyè a. Ou kapab viv nan limyè a. Limyè a ka abite nan ou. E ou gen posibilite pou w tounen limyè. Ok. Ayibobo pou sa. Lè w tounen limyè a, ou vin yon sous, w ap klere lòt moun. Sous enèji pou tout lòt moun. Gwo koze w ap pale la, madanm. Ou gen la, m di w se yon reklame, ou konn se manti. W ap gade ke moun sa lòske l vin sous, kounye a l vin limyè a li menm, w ap gade pou wè l ap pral jayi. Egzakteman. L ap jayi limyè a, limyè ginen an, w ap gade pou wè l ap pran moun, l ap ede lòt moun. L ap ede lòt moun, l ap ramne lòt moun. Se gade pou wè. Wi, tankou ou menm ki se yon reklame. Ki ap ede m jodi a la. Donk sa vle di bagay yo, kan ou a yon reklame, ou konnen se reklame ke li ye. Tout moun ki reklame, rekonèt yon lòt reklame parèy. Paske li se limyè, depi l wè limyè, l konn limyè parèy li. Egzakteman. Donk, n ap raple w ke ou ka yon reklame, men ou gen yon misyon ki diferan de yon pakèt lòt moun. E yo toujou di, m toujou tande y ap di, e se youn nan bagay ke m viv tou, Lè w reklame, misyon pa w pi difisil. Chwa pa w pi difisil, wout ou pi long. Donk se ou menm ki pou konnen egzakteman kisa ke w ap fè. Pou n konkli, kisa w ap di Fidel Parisien? Dènye mo a, mwen kontan se langaj, paske lòske lòske ou son reklame, montre sa m nou a wout la long. Long anpil, anpil, anpil. Menm jan yon sè a sot nan pwotestan pou l vini la, nou ta misyonè wi. Ok, piske se ti men, piske son reklame, piske son reklame, li pa ka pase andeyò de misyon li. Paske li se limyè, li se limyè, li genyen pou l wè limyè a, menm jan li te wè limyè a, li genyen pou l viv nan limyè a, li genyen pou l abite nan limyè a, li genyen pou l tounen limyè a. Jodi a manzè da tounen limyè a, men l ap pote limyè a ba ou. Ayibobo, mèsi se sa m t ap di. Ayibobo.